Ou prese anpil. Ah, men n ap gentan pale. Kòman w ye? M anfòm, ou menm? Pa pi mal. Oh, gad lavi. Ay. Ou wè lavi. Ou prese? Wi, m prese. Ah, kanpe kòm ou prese. Ban m nimewo telefòn ou. Non. N ap pale. Non, m p ap kapab. Men m pa mande w si w ap kapab, m di w ban m. Non, m p ap ka ba w nimewo telefòn mwen. Epi sa pou m fè? Sa pou m fè? Imajine ou ban m nimewo telefòn, sa pou m fè? Se swa m rele w oubyen men kou. Se de chwa i ye. Mwen lè w mande m sa m fè, lè w gentan konn sa pou m fè deja. Depi yon moun mande nou nimewo nou, se yon gason li ye, li pa fanmi an nou, nou gentan met yon bagay nan tèt an nou, se paske li renmen nou, oubyen li pral koze avè nou. Wi, se sa menm. Se sa menm. M pral koze avè w mwen menm. Ban m nimewo a. Non, m pa dakò. Èske se paske w wè m twò lèd ki fè? Paske se pa lèd m lèd vre non. Imajine w, ou wè jan peyi Ayiti yo di w se yon peyi ki rich, ki gen richès. Men ki jan w wè l ye la, l ap pase mizè. Mwen menm se konsa m ye tou. Se paske peyi a pa devlope, e malgre gen richès yo, richès yo rete eksteryè, sa vle di mwen menm tou, m gon bote eksteryè. Menm si w wè m lèd jan m ye a, m pa lèd vre, mwen gon bote eksteryè nan mwen ki pa devlope. Les paroles sont beaucoup. Se nimewo telefòn mwen ba w? Wi, bon, si w ban mwen, konnen m a ka rele w, men malgre w prese la, m a ka rele w, m a ka pale ansanm avè w, pou m di w sa m ap di w la. Ebyen, ok. M ap ba w. Ok. Ok. Ban m nimewo a. 41. 41. 79. 79. 81. 81. 98. 98. Lè w fòse yon fanm pou l ba w nimewo l, pou w ka rete trankil li ka ba w yon fo nimewo. Alò, nimewo manzè ban m nan, m pral repete l jan l ban mwen l lan. M ap chanje 2 nan chif yo, si l pa korije m, konnen l ban m yon fo. Ou di m konsa, 41, 79, 81, 48. Wi, konsa menm. Ou ka eksplike ki pwoblèm, ki nati pwoblèm sa yo, kwa. Jounalis la pwoblèm. Hey, bèl bebe. Bonswa ma belle. Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm, ou menm? Bon, ou wè m plis ke anfòm, m avèk bòl nan men m. Oh, gad lavi. An pasan, ou pap manje avè m, silteplè? Non, m pa vle non. Kòman sa? Sa k fè w di w pap vle a? Se pa pou moun non, m jis pa vle. Sa vle di paske ou wè m pou la premyè fwa ki fè w di m sa? Non, se pa sa non. Bon, m panse, bon, gade imajine w, ou soti gade m pa konnen depi kilè w deyò, si w ta fè yon jès ou eseye fè yon ti bagay ansanm avèk mwen ou pa t ap wè li enpòtan? Ok, pou pa di m fò an. Bon, eskize m wi, ban m manje ladan l avan, pou pa konnen mwen. Ok. Mèsi wi paske w manje ansanm avè m. Ou pa pran toujou? Ok. M bon, mèsi. Ok. Ou santi w alèz kounya? Mwen alèz, wi. Ou yon ti jan prese? Wi, m prese, wi. Se ban m kontak ou epi pou nou ka rete an kominikasyon. Ok. Ou si e bon nimewo? Wi, bon nimewo li ye. M ka eseye? Ou ka eseye. Ok. Ok. Se byen. Ok, pa gen pwoblèm, m panse n ap rete an kominikasyon. Ebyen dakò. Ok, mèsi wi paske ou te manje ansanm avèk mwen. Dakò.